Bonjou, bonswa. Jodi a se Michelle Officiel ki tounen back avèk yon lòt videyo. Li vin fè yon ti pale avèk nou, kòman ou dwe bay enpòtans ak valè ak moun ke ou renmen. Jiskavan ke mwen antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk tout abòne mwen yo. Ou menm ki poko abòne, n ap di w pase abòne avèk chanèl la, yon gran mèsi davans. Jiskavan ke mwen antre nan videyo a, n ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè. De retour après la pause. Mwen tounen ankò. Videyo jodi a se aprann bay moun ki renmen nou valè ak enpòtans. Konsèy pa m pou nou, kote w vle rive ak yon moun pi enpòtan ke kote w sòti avè l. Kèlkeswa tan ou fè ak yon moun, si lè w poze tèt ou kesyon, kisa nou reyalize ansanm, ou pa janm jwenn repons, kwè m si ou vle se te jis yon tan pèdi. Moun ou wè ki vle pote w pou pikan pa pike w. Ki konnen tout rezon pou l rete yo, ke l ale kite w. Moun ki konnen kè w brize, men ki chwazi renmen tout ti moso yo, jis pou l ka reyalize rèv li yo avèk ou, se renmen l, ba l valè, onore l, pa janm mete l nan pozisyon pou l santi l nan konpetisyon ak pyès lòt moun. Se pa moun sa yo w ap janm gen chans jwenn oubyen kwaze 2 fwa sou wout ou. Pafwa, lanmou se yon sèl chans li ba w, se tou pwofite l. M ap pran yon egzanp byen klè ansanm avèk nou pou m fè nou konprann. Lè yon fanm renmen nou oubyen lè yon gason renmen nou tout bon, e li fenk kare padone nou, lè w wè l fè w, lè l fè w yon bagay ki mal, Si ou pa korije l pou w sispann fè l soufri, yon bon jou ou ka di l fout, li kite w. Pa panse l kite w pou fout la sèlman non. Li jis t ap pran nòt, li bouke. Aprann konnen enpòtans lè yon moun renmen w. Tout moun ka fè erè. Men fè erè plizyè fwa vin yon chwa. Atansyon demen pou w pa regrèt, ni ba l vye non pote lè l ale kite w. Anpil fwa gen moun ou pèdi ki te renmen w, ou gen dwa pa janm jwenn yon moun renmen w nan nivo sa ankò. Sa konn rive ou vin pè fè lòt moun konfyans, pou menm bagay la pa rive. Se sa k fè pa kite sa k nan men w lan ale E aprè pou vin wè se li ki te vle w oubyen avè l ou wè w te ka ere ou erez. Se sa k fè m di pafwa lanmou se yon sèl chans li ba w se tou pwofite l. Se la ke m ap kite nou ansanm avèk videyo a mes amours. M ap kite nou avèk yon konsèy. Plaisir d'amour ne dure qu'un moment, pourtant chagrin d'amour dure toute la vie. M ap di nou pa bliye abòne, like, pataje videyo a. Lè w fin abòne, pa abòne pou pa peze ti klòch la. Abòne epi tou peze ti klòch la pou w ka jwenn tout sa ke mwen lage sou chanèl la. Pa bliye envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne ansanm avèk chanèl la. M ap di w yon gran mèsi davans, m renmen nou. N ap tounen ankò pou yon lòt videyo. Pa bliye like, pataje. M renmen nou anpil. Bizou.